Nou sou kabann nan, epi lè pandan ke l sou kabann nan, epi li menm l ap goumen avè m sou kabann nan pou l pran telefòn nan nan men m. Menm kote l bezwen pran telefòn nan, mwen kenbe telefòn nan, l kole dan lan dwèt mwen. Se lè sa a m pouse l. E leve l fin leve, l kòmanse pran bagay tire dèyè m. Lè l pran bagay tire dèyè m, mwen m ap kouche tèt mwen, m gen tout bagay yo, kote l ban m tout kou lan mak yo la, foto yo la. Epi de la, mwen menm kisa m fè? Mwen avanse sou li. Lè m avanse sou li, li di l ap tiye tèt li. E sa l te di m lannuit lan. Epi menm kote a, m ap swiv li tout kote l pase, l ap swiv li, li di l ap kite kay la. M di l, w kite kay la, kote w prale? Epi se la l vole. Ok. Ok. Li mòde w, pa vre? Wi, majistra. Se lè sa w pouse l lan? Wi. Ou wè l frape nan? Bon, m pa t wè tousuit li te frape nan zye non. Se aprè li di, m tande l di zye l pete. Ou menm ou pa wè sa? M pa t wè tousuit paske se aprè li vin di e nan pan kabann. Li di li frape nan pan kabann nan. Wi, li di sa. Li montre l tou nan yon foto. Non, li montre l nan foto. Bon. Ok. E poukisa nan moman l mande w pou mennen l lopital ou pa t mennen l? Bon, majistra nou gon timoun. On ti bebe, 2 zan nan men nou. Taktik lopital la, mwen te di l, e pa pa t mennen l non, m te di li menm si l vle al lopital li mèt ale. Mwen di nou pa ka kite timoun nan nan kay la pou kont li avèk sèvant lan. Donk, de la, li menm, li di m li mèt antre. Li mande m pou m antre m al kouche. Atansyon, ou di li mèt ale wi. Non, wi m te di l si l vle al lopital. 11 è edmi. Li gentan nan ki te 11 è, pa vre? Wi. Madanm ou, yon fi ki gen pitit avè w, ou avèk li, nou pa gen pwoblèm paske jan w ap di an, se li k ap ba w kou, ou pa reyaji. Kounye an, l bezwen al lopital, ou di l pou l ale pou kont li. Eksplike m sa. Non, non, paske m konnen. Nan lè sa, pou l al pou kont li. Paske m konnen vre majistra, pa t gen bagay lopital nan bagay la, paske se li fin di tout sa l fin di yo, l monte sou mi, li ap fè tout bagay, epi li di l bezwen, li di, li mande m, li di m antre, aprè sa, l ap antre. Ou di ou pa t ba l kou, pa vre? Non, majistra. Li montre ke w mòde l. Kiyès ki te mòde l? Majistra, ban m di w, mwen pa yon, kòman m te ka di sa, mwen pa yon sen. Ok, mwen pa yon sen. Mwen redi l ankò, nis, pandan ke lan moman diskisyon yo, mwen sou kabann nan avèk nis, mwen pouse li, li tonbe, epi anba zye l frape. Ou pa mòde. E majistra. Paske ou montre dwèt lan, pa vre? Wi. Li menm li di ke l konnen li mòde w nan dwèt. Ok. Men, se ou menm, sèvant lan, on timoun ki la. Ou di li frape kò l nan mi an, se li k ap frape kò l, frape, frape. Men eksplike m kòman l fè blese, paske se morsure sa, se mòde ou mòde, se mòde li di ou mòde. Li montre yon, li gen yon sikatris, yon plè ki montre ke vrèman li yo mòde l. Kiyès ki te mòde l? Èske li, se li menm ki ka mòde tèt li nan pozisyon kote li montre ke ou mòde l nan epol? Se sa. Èske E ki moun ki mòde l? M ta renmen w ban nou verite. Ban nou verite, nou la pou nou konprann. Se konprann. N ap konprann ou, ban nou verite, pa fè nou poze w twòp kesyon. Non, majistra, m ap di w byen. N ap, nan nou ansanm, n ap fè diskisyon antre nou. Diskisyon ap fèt. E nou, e de moun ki sanse ap goumen ansanm sou yon kabann, li ka di m mòde l. Li ka di m mòde l. Men mwen menm majistra, Mwen menm mwen pwouve l, Nis pann dwèt mwen, mwen menm tout sa Nis pran yo majistra, se pandan ke l ap desann lan, li lage kò l, li pandye kò l nan fenèt, li pran yo majistra.